Hello, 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 kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap salye tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki like, tout moun ki toujou pase wè nou chak fwa nou lage yon videyo, nou di w mèsi. E nou pa gen mo pou nou remèsye w. Donk n ap toujou di w gran mèsi e n ap toujou mande w sipòte nou. E jan w kapab sipòte nou se lòske ou wè ti reklam yo ap pase, ou kite yo pase e ke ou gade videyo a nèt, se nan fason sa ou kapab ede nou. E nou deja di w mèsi, nou di mèsi avèk chak moun ki toujou fè l e ki fè l konsa. E n ap remèsye lòt moun e ki pral fè l menm jan tou. E ke Bondye beni nou, ke Bondye gade nou. E toujou sipòte n e ou p ap regrèt. Paske gen bagay k ap vini, ret branche. Mèsi. Kòman nou ye? Kòman nou ye? N ap sa, nou voye yon gwo bout salitasyon a chak grenn zanmi ki toujou vizite nou chak fwa nou lage yon videyo. Nou di w mèsi. Bondye p ap manke pa beni w. Kontinye pataje videyo avèk lòt zanmi afen ke plis moun kapab dekouvri chanèl la. Alò, jodi a nou pote yon ti videyo byen kout pou ou, nou p ap fè l twò long. N ap fè yon ti bouyon kabrit. Yon ti bouyon ayisyen. Nou pral rele l bouyon ayisyen. Byen rapid. M pa mete farin nan la. Donk, m ap mete yon ti farin la. M ap mete yon ti bòy ladan l kanmenm. E m gen vyann, mwen gen kawòt, mwen gen kreson, pèsi, m gen ten osi, mwen gen seleri, mwen gen kawòt. E mwen genyen tomat, e yon grenn malanga, yon grenn pòmdetè, mwen gen yon ti yanm la andeyò lakay mwen rele yanm panyòl. M pa konn kote w la kòman l rele, m gen pwavwon epi m gen yon ti patat pou m mete ladan l. E m p ap vini avèk tout pwosès yo, men m ap vini avèk esansyèl pou. Just mwen pral netwaye vyann nan, mete l tranpe nan sèl ak sitwon, e ke tranpe l, epi pou m mete l bouyi, apre pou m kale vejetab yo, yon bouyi vide, rapid, bouyon sou nou. An nou swiv. E kòm mwen te di nou deja, m p ap ba nou tout pwosès yo. M gentan lave vyann nan, m gentan tranpe l. Mwen mete ti pwavwon, tomat, zonyon, ten a pèsi, e jiwòf, e seleri bouyi ladan l. M pral mete l bouyi sou dife. Kòm m te di nou, m p ap ba tout pwosès yo. Nou konnen tout chemen mennen a Wòm. Gen tout fason ou ka fè bouyon la. Sa se youn nan fason yo, byen rapid. N ap fè l. An nou swiv. Paske m te gentan di nou deja, nou p ap jwenn tout. La, mwen gentan kale yanm mwen an, e malanga, e patat lan. M kale yo, m lave yo. Alò, se yon ti sitwon m pire nan dlo a pou l ka pa chanje koulè. Pou yo ka pa chanje koulè, pou yo gade menm koulè a. M gentan rache, lave kreson m nan, m rache l. Konsa, tout bagay mwen gentan prè. Lòske vyann nan lage, epi m ap annik ajoute bagay mwen yo ladan l. M ap fè ti bòy mwen, m mete l la, epi m ajoute l. Donk, jan m di nou an, se pa yon videyo ki pral twò long pase sa, paske m pa pral fè, m p ap ban nou tout longè li. Vyann nan ap bouyi la. Bon, la se vyann nan ap bouyi la. Vyann nan ap bouyi. E antretan, m gentan prepare, fè mizanplas sa yo pou l bon pou m ajoute yo ladan. Donk, se yon bagay 1, 2, pap, padap. 1, 2, pap, padap. Ok? An nou tann rezilta yo. Jan nou ka wè la, la vyann nan gentan kòmanse lage, m pral mete viv yo ladan. Mwen pral mete viv yo ladan, epi Lè l bouyi pou m mete bòy lan ladan. Kòm nou te deja konnen deja, m te gentan fè preparasyon viv yo. Mwen gentan prepare bòy lan. Gen moun ki renmen bòy won, mwen menm se plat mwen renmen, m fè l plat. Tou depan de jan w renmen yo. Aprè, lè l kòmanse bouyi, mwen menm m ap ajoute fèy mwen an ladan l. E se la tou dabò, m pral ajoute viv yo ladan l. Aprè sa pou m mete dlo, lè l kòmanse bouyi, m ap mete, lè l kòmanse bouyi, m ap mete bòy lan ladan l avèk kreson. Donk, m ap ajoute bòy yo ladan l, aprè m ap mete dlo. Pa bòy non, m ap ajoute viv yo ladan l. So, m jete dlo a, m rense yo nan yon lòt dlo. So, yo di nou tous les chemins mènent à Rome. Chak moun gon jan yo fè l. Mwen ajoute dlo ladan. Lè l kòmanse bouyi, m ap met dlo toujou, wi. Lè l kòmanse bouyi pou m ka ajoute bòy la avèk fèy la. L ap ranje kò l la pou l bouyi. M ajoute yon ti ten a pèsi ladan l, epi tou, m mete yon ti bè ladan l. Lè l bouyi la, m pral ajoute la, l ap bouyi. Yon ti aparèy, mes chers amis. Pèp la ap tann li nan men m. M renmen lè li epè a, men m pa ka ret tann pou m fè l plis ke sa, paske lè a gentan avanse nan men m. Donk, aussi simple que ça. Yon ti bouyon byen gou, ti sant vyann kabrit la ba w yon kalòt depi byen lwen. M pral mete l nan asyèt. M pral montre nou rezilta. Si w te apresye, abòne, sone klòch la, kite yon kòmantè, envite yon lòt zanmi, yon lòt kòkòt abòne. Pataje videyo avèk lòt moun afen ke plis moun kapab dekouvri chanèl la e wè videyo. E nou pral mete nan prezante. Voilà. Merci. À la prochaine pour une nouvelle vidéo. Bye bye.